Afè pou ba moun nan fè yon apèl oubyen ou ba l yon SMS li menm pou l gentan al nan yon lòt aplikasyon sou telefòn ou an, bagay sa jodi a li fini. Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere ke nou anfòm. Mwen kontan jodi a pou mwen twouve nou nan yon nouvèl videyo. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab fè yon moun pa ka fouye telefòn nou lè nou ba l yon apèl oubyen lè nou ba l yon SMS. Kote nou mete l la, se la l sipoze rete. Deja, si nou renmen ide a, pa ezite like videyo a e abone avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la, e jan nou te gentan anonse li deja nan entwo videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab limite yon moun sou telefòn nou. Pafwa nou konn ba moun nan yon SMS, li menm li gentan rive nan WhatsApp, li gentan rive nan lòt bagay ke nou pat ba l otorizasyon sou telefòn nou, li gentan rive ladan. Ebyen jodi a m pote yon videyo pou nou ka pèmèt nou jere sa e ka pèmèt nou fè moun nan rete nan andwa ke nou mete l la. Nan pozisyon nou mete l la, se la pou l rete. Pou fè sa, w ap bezwen ale nan paramèt telefòn nan. Ou pral nan paramèt telefòn nan, ou pral nan sekirite. Lè w fin antre nan sekirite a, gen plizyè lòt telefòn ki tou ba ou l nan pati sa yo la, men pa m nan li menm li ban mwen l yon lòt kote. W ap antre nan paramèt de sekirite a, si se J3 w genyen, si se J3 Store w genyen, w ap antre nan paramèt de sekirite, men si se pa J3 w genyen, l ap tou ba ou l, petèt tou li ka mande w sa tou. Ou prale kote ou wè ki ekri épingler les fenêtres la. Men ni kote ou wè ki ekri épingler les fenêtres la, la, w ap aktive l, w ap kwoche l. W ap jwenn li dekwoche ou menm w ap kwoche l. E lè w fin kwoche l kounya, w ap soti ladan. Ok, si pa egzanp moun nan se yon apèl li te mande m, epi m ap rantre nan apèl la, men dabò m sipoze fèmen tout fenèt m te genyen k ouvè sou telefòn nan. Tankou lè w peze bouton resan, ok, l ap ba w fenèt sa yo. Si ou genyen, ou sipoze retire tout sou telefòn ou an. Ou sipoze retire tout. Epi moun nan mande w apèl la, imedyatman sa w fè, ou antre nan bouton apèl la, epi ou peze bouton resan. Ti bouton, e pa ni bouton tounen an, ni bouton home nan. Lòt ti bouton ki resan lè w peze l, ki ba ou l konsa. W ap peze l epi w ap epengle l. La ou epengle l, ok, ou fè ok, ou epengle l. La, moun nan te mèt fè tout sa l kapab, se yon apèl li te mande w, apèl la pou l fè. Li mèt te peze bouton soti, mèt te peze bouton resan, mèt te peze bouton home nan mitan, anyen p ap mache, sa vle di kote w mete moun nan, se la menm pou l rete. Li pa ka fè yon lòt kote ankò ke kote w mete l la. Si toutfwa ke l te mande w li se pou l te vòlè kat, li pa ta atann ou te fè sa sou li, lè l fin vòlè kat la, l ap soti pou l ale efase SMS la, li p ap kapab. Se ou menm ki mèt telefòn ou menm ki konn sa w te fè sou li e ou menm k ap konn kòman pou w retire l. Gen telefòn nan, lè w fin fè sa sou li, pou w retire l, li bezwen pou w peze bouton retou a. Pou w kite dwèt ou sou bouton retou a nèt. Genyen se bouton home nan mitan an pou w peze nèt pou l retire. Genyen tou se bouton resan an pou w peze nèt pou l retire. Kankou pa m nan li menm, se bouton resan an pou m peze nèt pou l retire. Lè m fin peze bouton resan an, ou wè la l retire. Li retire, m ka lòt kote m vle sou li, m ka fè sa m vle sou li. E genyen tou, se bouton resan avèk bouton retou a pou peze ansanm an menm tan pou te fè yon ti segonn, kèlke segonn apre sa l ap soti. Kankou, ann pran egzanp ankò, kankou mwen m peze la, m fè sa, jan m te fè l talè a, epi mwen epengle l. M peze bouton, m pral fè l ankò, epi m epengle l. Ok, m peze bouton retou a nèt, la a l p ap soti, paske se pa sa k pou retire l. M peze bouton home nan nèt, li p ap soti. Se kan m peze bouton resan an, la a, se la kounye a li retire. Kounye a la m ka fè sa m vle sou li, m ka al kote m vle, m ka fè sa m vle. Eben sa li menm li pèmèt ou limite moun nan sou telefòn ou. Telefòn ou e pou ou li ye, ou met moun nan yon kote, se la pou l rete, li pa ka al lòt kote. Eben se videyo sa mwen te pote pou nou, ou menm ki renmen travay n ap fè a, pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo, babay a la pwochèn.